Bonswa mezanmi, kòman nou ye? Kòman nou ye? Jounen jodi a, mwen retounen lakay la ankò pou m vin ba nou yon ti videyo k ap itil nou jounen jodi a. Kote nou vin pale de pwoblèm peyi Dayiti, ki ensekirite, ensekirite k ap vale tèren nan peyi Dayiti. Depi nou tande vwa sa a, nou pa bezwen mande kiyès, se Black Hero Universel ki nan kay la la jounen jodi a, pou m pote yon bèl ti videyo pou nou, k ap itil nou, tout fanatik mwen yo. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman n ap bouje? Jounen jodi a la, anpil detay k ap pase nan peyi Dayiti la. E kote nou aprann konnen Izo pran bal, chèf gang e Vilaj de Dye a pran 3 bal, nenpòt 3 bal. E aktyèlman la, misye ap soufri la, misye poko ka al lopital. Paske nèg sa yo sitèlman fè, ou konprann? Paske pa gen kote k ap resevwa yo, ou konprann? Fò ou rete soufri la, paske lè w ap bay pitit Bondye bal, ou ba yo bal, ou konprann? Paske se yon jou tou pou w ta eseye konprann, fòk yo ta pran w nòmalman, nòmalman. Ou konprann? Paske nou vin pale anpil detay jounen jodi a. E m ap di nou tou byenveni sou chanèl la. Pa bliye pou nou abòne avèk Black Pierre. Depi n al sou chanèl Black Pierre, epi n ap kite yon kòmantè, kite yon like, epi pataje, pataje videyo sa tou. Mezanmi, pataje videyo sa, ede m fè travay la. E kote nou vin pale, se ensekirite k ap vale tèren nan peyi Dayiti. Kote nou aprann konnen se nouvèl sou nouvèl, e genyen yon jèn gason ki arive pann tèt li nan Tigwav. E men anvan li fè aksyon sa, kote misye li menm tou, li pann 2 pitit li, li tiye 2 pitit li, apre sa li arive pann tèt li tou. Mezanmi, nou pa konnen kòman, si se yon devenn ki dèyè l, paske le pi souvan, nèg yo konn fè revokasyon dèyè moun nan, e misye arive pèdi lavi li nan vil Tigwav. Sa fèt, misye arive tiye 2 pitit li, apre sa l ale, li pann tèt li, e se bon pye madanm ni an ki sove li, sa k fè misye pa rive tiye madanm nan tou, sa pase nan Tigwav. Nouvèl sou nouvèl, nou gen Lagonav, kote popilasyon Lagonav la tiye 3 kidnapè, tiye 3 kidnapè. Bon, nèg sa yo pèdi lavi yo. Bon, nou di sa se pa lapolis, sa se popilasyon Lagonav la ki arive tiye nèg sa yo, paske nèg sa yo soti byen lwen, n ap aprann konnen gen 2 ki se moun Lagonav, men lòt la pa moun Lagonav. Sa vle di, se sa k fè nan lavi, lè w ap fè yon zanmi, fò w konn ki zanmi pou w fè. Paske, definitivman, lè w ap pale timoun nan, li pa janm kapab tande. Paske se pou byen w ke y ap pale w. Paske gen de zanmi, lè paran ap rale zòrèy ou, li di, monchè, fè sa a konsa, pa fè, fè sa a konsa, pa fè tout kalte zanmi. Li bon vrèman, men misye arive pèdi lavi l paske li t ale nan koze kidnapin Lagonav. Yo arive tiye tou le 3 e chèf popilasyon an arive tiye yo, rache yo, yo brile yo. Sa li bon toujou, sa se pa lapolis, se leta k ap aji, k ap met lòd nan dezòd. Mezanmi, nouvèl sou nouvèl, nou pa konn kote sa pwale, mezanmi, lè n ap gade, bon, bagay la tris, bagay la konplike, bon, nou aprann konnen, bon, Izo li menm, li malerezman, Izo pran bal, men malerezman, misye ap soufri nan raje, sa vle di w konn nèg sa yo menm, yo pa, bon, yo pa al ka lopital, e misye ap soufri, misye ap soufri. Mezanmi, n ap mande, mesye, kote sa prale? Fòk nou kite bandi, fòk nou kite bandi. Bandi se pa anyen l ap itil nou, mesye. Bandi se pa anyen l ap itil nou. Men kounye a, ou lopital, ou ta al lopital, ou pa ka ale, ou pa ka soti nan lari, paske depi w soti, w ap, y ap pran w kanmenm, baz. Y ap pran w kanmenm. Anben, tout bagay se pou yon jou, mesye. Tout bagay se pou yon jou, wi. Hein? Egzanp, valè bandi ki te genyen, kote Ronald Kadav, kot Grenn Sonnen, kote lòt, kot Dieuludme, kot nèg sa yo, kot Yoyo Piman, kote yo, yo pa ale. Anben, tout bagay se pou yon jou, mesye. Anèl, tout pa ale. Odma, tout pa ale. Anbyen, mesye, wè la, lè n ap bay pitit Bondye bal la, mesye. Li pa dous, li pa dous, se konsa, wi. Se konsa bagay yo ye. Se konsa bagay yo ye, mezanmi. Nouvèl sou nouvèl nan peyi Dayiti. Nouvèl sou nouvèl, nou poko konnen kot sa prale, kote sa kapab ateri. Men gon lòt bagay tou, bon, m ap mande chèf gouvènman an tou. Paske peyi Dayiti p ap janm pa gen bandi. Poukisa li p ap janm pa gen bandi? Paske chak prezidan k moute, li pa jamè kreye yon travay. Si. Chak prezidan k moute, yo te mete yon travay. Paske gen nèg k ap manyen zam, se pa zam nan vrèman yo ta renmen manyen. Se sitiyasyon an ki fè yo manyen yo. Yo manyen zam nan. Lè w ap gade sou Dèlma, yon pakèt timoun tou piti k ap souye machin, k ap fè devan lòt, k ap souye machin, ki tankou grapyay nan lari a. Poukisa gouvènman an pa ankadre timoun sa yo? Kreye lekòl, kreye des aktivite pou timoun sa yo. Eh, di m byen, se timoun sa yo ki vin soti kokorat demen si Dye ve. Se timoun sa yo ki vin soti gwo chèf bandi demen si Dye ve. Se yo menm ki bay peyi a pwoblèm nan. Se timoun sa yo. Paske definitivman, yo leve nan lib, yo pa gen edikasyon, yo pa lekòl, yo pa kreye des aktivite, yo pa kreye anyen pou yo fè, epi sa w tande a, timoun sa yo vin soti gwo delekan demen si Dye ve, timoun sa yo vin bay popilasyon an pwoblèm. Nouvèl sou nouvèl nan peyi Dayiti, nou poko konn kote sa pwale, yon gwo jèn gason ki pann tèt li, etan Tigwav, li pann 2 pitit li, li arive tiye tèt li tou mezanmi, se koz lamizè yo di ki fè misye pann tèt li, koz lamizè, koz pa gen travay, koz pa gen mwayen, li pa ka sipòte ankò, grangou, lafen, li arive pann tèt li. E sepandan, lè w ap gade nan peyi Dayiti, gen nèg ki gen 4 djòb nan men yo, genyen ki gen 5 djòb nan men yo, genyen k ap mete vès sou vès, soulye sou soulye, men yo pa konn kote yo soti. Epi, yon lòt menm ap pase mizè, grangou, traka, touni. Yo pa kapab ankò, yo pa kapab, jèn gason sa a arive pèdi lavi l nan Tigwav, li tiye 2 pitit li, avan sa li pann tèt li. Si madanm nan pa gentan retire kò l pou l met pye l deyò, misye t ap tiye madanm nan tou. Men malerezman, madanm nan sove, li arive chape poul li, se Bondye ki sove l. Mezanmi, se pa anyen ke sa ye. A chak prezidan k moute, se kreye des aktivite, kreye travay, mete pèp la a travay. Lè sa, bandi ap diminye. Men si nou pa ka fè sa konsa, nou pa panse sa, nou pa panse a jenès la, se pwòp tèt pa nou nou wè. N ap woule machin k ap vann demi milyon, n ap woule machin k ap vann 50 mil dola, epi nou pa reflechi avèk grangou pèp la. Anben ap toujou gen kidnapin nan. Ap toujou gen kidnapin, ap toujou gen salte a. Ou konprann? Se mete travay, kreye des aktivite, tout moun nan aktivite, epi w ap wè si bandi a p ap diminye. W ap wè si bandi a p ap diminye. On sèl moun ap gen konbyen delimat? On sèl moun ap gen konbyen mezon machin? Epi ti malere yo menm ap soufri grangou nan lari. Timoun yo ap souye machin nan lari. E di m non kot sa prale. Se konsa, se ti detay sa a m te vin ba nou, m p ap ba nou plis ankò non, paske mwen prale, mwen p ap rete. Pa bliye, m di nou mezanmi, ale abòne avèk Black Pierre. Depi nou abòne avèk Black Pierre, mwen menm kote m ap pale avè nou an, tout fanatik k ap travay yo, m rekonèt sa. Paske yo di nou depi moun nan, le louvrier qui travaille mérite son salaire. Pa gen pwoblèm. Tout fanatik k ap travay yo, mwen gen pou m fè yon òf avè nou. Men m p ap di nou kilè, ki jou, men lè òf sa ap rive, m ap gentan siyale nou kilè, ki jou. Paske m konnen a chak moun ki gade yon videyo m, m di nou mèsi. A chak moun ki kite yon kòmantè, m di nou mèsi. A chak moun ki abòne, m di nou mèsi. Mèsi bokou paske n ap ede m fè travay la. E m konnen pou nou gade yon videyo, e se entènèt, se kat nou mete pou nou gade videyo a. Mezanmi, se pa, se gwo travay k ap fèt. Se gwo travay k ap fèt. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, mezanmi. Mwen renmen nou, mwen di mwen renmen nou, e m ap panse avèk nou, m ap panse avèk nou, e mwen gen pou m vin ba nou yon lòt ti videyo. A la pwochèn, m ale, m ale, n ap rewè ankò, pa gen pwoblèm, a la pwochèn, m ap vini ankò pou plis detay. Oke.